Samdi 21 oktòb, se Red Carpet Premiere nan Brooklyn, The Life of a Zo, le dernier film de Mikaben te jwe ladan li, Life of a Zo, yon movie chaje aksyon, suspense, fiksyon, Life of a Zo, jwe pa Mikaben, Tonton Bicha, Tòpad Lèmann, Wanly Florexil e anpil lòt aktè. Don't think for one second I won't put a bullet in your head. I'd like to see you try. Grand première ap fèt pou la premyè fwa nan Linden Boulevard Multiplex, yon gran sal de movie nan Linden Boulevard, 2784 Linden Boulevard, Brooklyn, New York. Se 6 è PM. Admisyon se 45 dola. Nicky Nick, Roll Production, Flow X Film e Nouvelle Ambiance Production ap envite tout moun vin gade film sa 21 oktòb. Life of a Zo, se non film nan sa. E Tonton Bicha prezan, l ap fè w ri avan film nan. Byenvini! Eventbrite, al pran tikè w. Se yon grand première, donk se red carpet. Bagay serye, soti an fanmi. Welcome again nan Brooklyn nan. Pou tikè enfo, 347 210 0003, 718 909 61 69, 347 524 20 32, 646 326 36 70. Life of a Zo, pa rate li, 21 oktòb, nan Linden Boulevard Multiplex Movie Theater.